Kote w jwenn fanm sa a? On ti fanm jwenn anba a twa pitit nèg. Ti John, Ti John, lage kamera! Boy, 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 boy! Kote w pral prese konsa nèg? Monchè frè m, pandan m chita lakay la la menn, gon patnè ki voye rele m la menn, m ap rive bò kot misye la menn. Epi lakay ou m ta pral la wi menn. Sa k gen la a? M damou ankò wi frè m. Kote w jwenn fanm sa a? On ti fanm jwenn anba a twa pitit nèg. E vòlò e! Adye! Kòman adye boy? Sa vle di si yon nèg pran fanm a 3 pitit se yon pwoblèm li ye pou sa? Ah, m pa di si yon nèg pran yon fanm a 3 pitit li pwoblèm non, men fò konn ki moun w ap pran. Kounya la, m ap gade bagay yo la, bagay yo chanje. Poukisa? Pafwa la, lè w pran yon fanm a 3 pitit, se pa a 3 pitit senpman non, menm a yon pitit 2 pitit, se kòmsi ou te pran yon frèt pou kale w. Epi gon pwoblèm ankò, gen de fanm w al pran a pitit, w al pran manman pitit nèg. Pèp ayisyen nou pral kriye. Se kòmsi fanm sa la, li pa p renmen w vre non, e kò l l ap fin prepare pou l ale.